Jodi a mwen pote yon nouvo resèt pou nou, lè nou fin goute resèt sa, m garanti nou n ap anvi manje l chak jou. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. M ap raple nou ke nou sou bèl resèt kwizin ki se chèn manje a. Si ou ta renmen konn kòman pou fè resèt sa, ebyen ou gentan konn sa pou fè deja. Rete distrè w la ansanm avèk mwen depi nan kòmansman rive jis nan fen an, epi pou w kapab konnen kòman pou fè bèl resèt sa nan kwizin ou. Ebyen pwa sa ke n ap gade an li rele garbanzo an espanyòl. An fransè li rele pwa chich, men m pa konnen kòman yo rele l nan peyi m paske mwen poko janm wè l nan peyi m, m pa konnen non l. Ebyen la mwen genyen yon liv pwa, mwen te gentan triye l, ebyen kounye a la m pral lave pwa m nan. Aprè ke m te fin lave pwa m nan, ebyen gade pou n wè kisa ke m pral fè ansanm avèk li kounye a. Men pwa m nan mwen te sot lave a, kòm nou konnen se konsa sa fèt, lè n ap kwit yon pwa, avan nou kwit li, nou triye pwa nou byen triye, epi nou lave pwa nou. Ebyen kounye a, piske pwa sa li se yon pwa ki yon ti jan di, kisa ke mwen fè? M ap mete li tranpe pandan 2 a 3 zèdtan. Ou ka kite l fè plis tan ou menm. Sa depan de kantite tan ke ou genyen. Men mwen, mwen te mete li fè tan, anviwon 3 zèdtan m te kite li ap tranpe. Se yon fason pou li kapab fasilite kwison. Ou menm zanmi m, si se premye fwa w kwaze chèn sa, m ap di w byenveni sou chèn nan. Ou lakay ou zanmi m, ou mèt mete w alèz. E m ap mande w pou w abòne si w potko fè sa, ede nou pataje videyo yo. Epi kite yon pous ble pou nou lè w fin gade videyo a si sa te enterese w. Donk la, mes amours, mwen kouvri pwa m nan, m pral konsève l pou ti tan ke m te di nou mwen te fè l fè a. E sa se vejetal mwen yo ke mwen pral rache yo pou m kapab mete bèl resèt nou an. Sa se pwa, mes amours, ki te gentan fin tranpe. Nou kapab wè mwen te chanje li resipyan paske bòl mwen te mete l ladann nan li te vin plen nèt. Mwen te oblije mete li nan po sa ki pi fon. E kounye a la, kisa ke m pral fè? Mwen pral kwit pwa m nan. Pou m kapab kontinye ak bèl resèt nou an. Nou kapab remake ke vwa yon ti jan anwe, mes amours, men se pa fòt mwen non, se yon grip ki mete vwa nan kondisyon sa. Men sa pa anpeche ke mwen kontinye travay pou nou. M ap pwofite remèsye tout abòne m yo, tout ansyen, tout nouvo, tout moun ki te la depi nan kòmansman, e tout moun ki fèk vini. M ap mande nou pou nou kontinye pataje pou nou, pou chèn nan kapab rive pi lwen, mes amours. Konsa, mwen menm, m ap gen plis ankourajman pou mwen kapab kontinye travay pou nou, menm lè tan pa ta bay, men m ap kontinye travay pou nou, mes amours. La se tomat mwen, paske m ap mete tomat ladan, nou kapab wè ke li gen yon trè bèl koulè. E kòm nou kapab konnen, ansyen abòne mwen yo konnen sa deja. Mwen pa sèvi ansanm avèk pat tomat, se mwen menm, mwen plis sèvi ansanm avèk sa ki natirèl. E mwen genyen pat tomat sou chèn. Mwen pa sèvi ak pat tomat, mwen genyen resèt pat tomat sou chèn nan. Mwen mete li la pou ou mèt klike anlè a la, epi w ap kapab rantre nan resèt pat tomat mwen yo, mezanmi. Sou chèn nan, n ap jwenn sòs tomat, pat tomat, coulis de tomate, ki pa gen pwodui de konsèv k ap nwi sante nou. M ap pwofite envite nou al ban nou love lan sou Keetoukets AB ki se chèn cheve an. Mwen mete lyen an nan deskripsyon an pou nou, epi men mwen mete li anlè an la pou nou, nou ka jis klike, epi l ap voye nou ladan. Epi mwen genyen La Famille TV ki se chèn funny an. Nou kapab klike pou nou kapab rantre ladan l, al ban nou love lan. M ap rache vejetal mwen yo. Kòm nou te wè yo, mwen genyen diferan tip de vejetal. Mwen genyen, e sa se yon pwavwon wouj, mwen gen kawòt, mwen genyen zonyon, mwen genyen pwavwon ke m ap mete ladan. Ou menm si w ta vle mete plis vejetal, ou kapab mete l. Men mwen menm se sa yo ke m te vle, e se yo m te genyen tou. Ki fè se yo menm mwen mete, mes amours. Kanta pou vitamin, pwa sa li gen anpil vitamin ladan l, anpil byenfè. Talè mwen pral pale nou un peu de vitamin yo. Men, se yon pwa ki bon pou tout moun. Men m ap di nou sa, si yon moun ou ansent, epi ou gen timoun tou, li vrèman bon pou konsome l. Si ou ansent, l ap vrèman bon pou ou e pou timoun nan. E ou gen timoun, li bon pou timoun piti tou, paske li gen anpil, anpil vitamin ladan l, mes amours. E li bon anpil tou pou moun ki kòmanse rantre nan laj. Se yon pwa ki vrèman bon, li gou, epi li gen anpil vitamin. Li trè apetisan. Men y ap fin manje vejetal yo nan men m nèt wi. Tout pandan m ap fè preparasyon sa yo la, pwa m nan menm ap pran san l, l ap pran tan l pou l byen bouyi, pou l byen lage, pou l byen kuit. La, mes amours, m kòmanse rantre nan bagay serye la. Depi w wè chodyè, se bagay serye k ap regle. Sa se vyann mwen, mwen sot montre nou la, paske mwen pral mete vyann nan pwa m nan, mes amours. Ajoute yon ti lwil nan chodyè mwen. Mwen ajoute un peu nan zonyon mwen an. M pa ajoute tout. M ap kite li. M ap kite li translisid. Epi pou m kapab kontinye ansanm avèk resèt la, mes amours. La mwen ajoute vyann mwen an nan chodyè m nan. Vyann sa se yon vyann bèf ke li ye. Ou menm ou kapab fè l avèk vyann ke w renmen. E vyann sa, jan n ap gade l la, li te gentan marinen depi yè. Donk li te gen kontan devan l pou epis te byen rantre ladan l, pou asid te byen rantre ladan l. Sa ap fè pwa m nan vin pi gou tou, mes amours. Mwen, m renmen lè vyann mwen fè anpil tan nan epis lan. La, mwen kite li pou li fè yon ti mijote, n ap wè li te gentan, sa se dlo vyann nan, sa se dlo ke li rann. Epi mwen t ap ajoute yon ti epis ladan l, ti epis mwen prepare, ti oregano mwen, ti jiwòf mwen, ti sesi mwen, ti sela mwen, men se yon seri de bon ti epis natirèl. Se pa epis ki genyen okenn pwodui ladan yo ki pral nwi sante nou, mes amours. Vyann mwen te byen marine ak bon epis ayisyen. La mwen ajoute ti epis sa yo, se paske m vle releve gou an, men li te gentan gen bon epis ladan. Mwen ajoute tomat mwen an. Ah, vyann mwen ap pran bèl koulè wi la. Vyann mwen ap pran bèl koulè. E kounye a lè a rive pou mwen te al ajoute pwa m nan. Pwa sa gen anpil vitamin ladan l, menm jan avèk lòt legim sèk yo. Se yon pwa ki bon pou zo, li bon pou pakèt bagay. Li genyen kalsyòm ladan l. Donk, si w gen pwoblèm zo, ou kapab konsome pwa sa. Li gen sodyòm, li gen potasyòm, li gen fosfò, li gen vitamin C. Li ede nou nan dijesyon nou. Li gen anpil fib ladan l, li gen B6. Li redui kolestewòl nan san nou. Li redui to glisemi nou tou. Ata pwoblèm ren, si w gen pwoblèm ren, ou kapab konsome pwa sa. Li ede nou tou avèk jan de pwoblèm sa yo. Donk, pwa sa, m pa voye nou al fè eksè ladan l, men se yon pwa si nou kapab konsome l, nou mèt konsome li a kè poze, mes amours. Men jan l bon la, jan l gou la, m konnen nou ka fè ekselan pwa sa. Nou ka vle pou nou manje l chak jou. Paske si se pou gou, li gou, mes amours. Jan n ap gade l la, depi sou koulè pwa, depi sou jan l ye la, nou wè li bon. Sa se yon ti fèy ten, fèy gwo ten ke mwen ajoute ladan. Tankou nou wè sa la, mwen fè manje mwen natirèlman. Sa se ti piman vejetaryen ke mwen ajoute ladan pou releve gou an. Li gou, li santi bon. Pwa m nan bèl, pwa m nan santi bon. Nou wè kòman sòs mwen an bèl? Sòs mwen an woz. Li bèl, li gen bèl koulè. Gen lè l te manke yon ti sèl, wi. Sòs mwen an vrèman bèl. Li di w manje m, manje m, manje m. Ok, kòm mwen menm m pa renmen lè vejetal mwen twò kwit. Kounye a la, lè a te rive pou mwen te ajoute kawòt mwen yo paske m pa t vle l twò kwit. M pa t vle li twò kwit ladan. Mwen menm mwen pa manje l chak jou, men mwen manje li yon fwa oubyen de fwa pa semèn, paske mwen konnen li vrèman bon pou sante a. Li vrèman, vrèman bon pou nou. Epi kounye a, mes amours, mwen pral ajoute rès vejetal mwen yo, paske jan m te di nou sa, mwen pa bezwen yo kwit. Ok, la mwen ajoute vejetal mwen yo. Mezanmi, sant bagay sa. Mezanmi, sant bagay sa. Bagay la gou, bagay la gou, li santi bon. M ap fè videyo an la, m ap travay videyo an la. Gade, se kòmsi mwen se gou a k nan bouch mwen. Tèlman bagay la te bon. Lè m di nou sa, mes amours, se koupe dwèt. Al eseye kwit li pou nou wè si m t ap ba nou manti. Èske l pa di nou manje l? Èske l pa ba nou anvi pou nou goute l? Wi. Nou wè kòman l bèl? Nou wè kòman l bèl? E la genyen pou nou tout. Tout abòne m yo, nou tout mèt vin pran pa nou. Gen pou nou tout. Nou tout ap jwenn. M te tèlman anvi manje manje sa, m te tèlman anvi manje sa kwit pou m al manje l, anfen, anfen, lè a resi rive. Donk, mes amours, se la mwen kite nou pou jodi an. M ap di nou tout mèsi ki te gade videyo sa. Bye bye, à la prochaine.